lage mwen, l ap chèche pou l pa kokorat, men a nèg k ap desann valè l. Ayisyen pa konn tèt yo non, men. Wè lè w ap demare krab la, men l ap chèche moto. A lè m ap ba l konsèy, li pa vle pran l nan men non, men. E pa piti a s on pwazon li ye pami nou non, men. On mikwòb, men. Mezanmi, nan tout biwo m pase m pa jwenn kòb, tout biwo fèmen, sa k pase menm? Mezanmi. M bezwen yon nèg ki gen lajan. Oh Jezi, voye yon nèg ki gen lajan mwen non Senyè. E legliz ki lage? W ap ban m lanmen an. Poukisa m pa ka jis pou m jis pase, m konnen abitid sa toujou genyen nan vi mwen, depi m toujou ap pase, m toujou ka bay yon ti lanmen. Poukisa lanmen sa? Lajan w pote? Lajan? Jis m pa pote lajan. Men, ou trè bèl. M trè bèl? Moun konsa pa ka di m trè bèl. Se lajan w ta ban mwen ou te ka di m bèl. Bon, ou pa konn rad ki sou mwen an non. Ou pa ka di m bèl non. Ou wè kou la fèt defwa, sa va di. Ah, frè, ou gentan ban m tèt fè mal la. Deplase la, silvouplè. Ah, desann, desann. E kilè ou ta fòk soti la? Soti tou? Jou pou menm tou? M ta soti avan. Oh, a kisa ou pa ka soti ansanm avè m? Ou gen moto? Ou gen machin? Ah, tchè, m gen moto, m gen machin. Ki kote yo? Men machin, machin nan ka prale a la, talè la, m pral konn la, m pati. Talè la, m pral la. Ale tande, ou twonpe m silvouplè. Paske ou gentan dekontwole m, m gentan dekonsantre m la. Non, nou p ap ka wè yon lòt fwa. Nou ka wè bon, se Bondye fè pou nou toujou. Bondye fè pou nou toujou wè. Non, lè w wè m, pase byen lwen m silvouplè. Depi maten m ap rele frè m misye, m pa ka twouve l, m pa ka wè misye men. Bon, sa telefòn misye dwe gen, m pa janm ka wè misye. Kèt men. Tèlman vi wè misye la men. Tèlman vi wè misye la, paske depi maten m pa janm wè misye, e l pa konn fè tout tan sa yo pou nou pa wè kwaze non. M ap rele l m pa ka jwenn li. Bon, m pa ta renmen se yon pwoblèm li gen non. Apa misye kanpe nan pale li sèl pwoblèm. Wi, m pa ta renmen se yon pwoblèm misye gen la men. Sa k ap fèt? Atche! Yo mwen wè depi semèn pase mwen wè w sou katye a men m ap vire fre wi men epi ta frè a gran chèf la wi men. Pa yon frè m ki gon ti ti non Djèdjè bro. Ah Djèdjè! Yeah. Manman misye mouri tou lòt jou la? Wi manman misye mouri. Ah ok, enben ale an mouri men. Bro, tande non, m pa konn tou sitou. An menm tan tou m bliye prezante tèt mwen. Yo mwen se Skinny Boy men e ou? Yeah, mwen se Sunday bro pa. Tande bro, e m pa konn tou si w pa te rankontre avè Djèdjè paske depi maten bro, m pa janm wè misye non. Talè m sonje m te wè misye vre. M sonje m te wè misye t ap gon kote, men misye te sou tout bagay menn. Misye te sou? Wi. Men m kite misye ap vin dèyè a la, yon machin te ap vin mennen misye. Pase misye pa t ka kondwi machin nan menn. Sa fè m banm pwoblèm anpil. Sa lè w te vini la bro, m t ap pale men se de misye ou konnen. Se yon gran frè m renmen anpil e l renmen m anpil, li toujou la pou mwen ou konnen. Se sèl nou de tou manman nou mouri kite bro. Men depi m pa wè misye. M ba tèt mwen anpil pwoblèm ou konprann. Yes, e fò ta bat pou moun ta mete tèt nou an plas paske m byen si misye te gentan gon machin te vann li deja. Paske m byen si se yon vouzan misye te vann machin nan tout bagay menm. An menm tan menm mwen m ap bagay m ap poze m toujou la. N a rankontre ankò menn. Men pa gen pwoblèm freo. Yes. Waw. Si di wè frè m frè m nan ki sou y ap vini kenbe m. Depi maten m pa wè ti frè m. M rele l nan telefòn, m pa jwenn li, m pa konn se fèmen telefòn li fèmen. E li pa konn fè tout tan sa yo deyò. Kisa m ta vle fè menm? M pral mete kò m deyò pou m wè kote m a jwenn li. Paske deyò a pyeje, m pa konn sou sa k ka rive l. Bon, kite m met kò m deyò pou m wè si m pa jwenn misye. Paske m konnen li renmen m anpil. Monchè de lòt jou m pa pase nan baz la. E kòman ou fonksyone ak nèg yo menm? Monchè, pa pase m twò gran kontwòl nèg yo non, paske m twò bon tan la, m pa twò vin la tou monchè paske m te bezwen fè yon ti pale avè w men m pa sou la kot kriz m fin pase a menn. Mwen tankou ou vle demisyone men sa p ap posib. Yo, se pa sa menm non, ou pa ta konnen kiyès mwen ye deja menn. Se konsa m fonksyone, ok menn. Sa vle di, piti a gen plas li menm nan sosyete a tou. Èske la? M ka eseye konprann sa menn, men fò w ka eseye konprann tou menn. Sa vle di, li ka toujou gen plas li menn, men nou chak gen plas pa nou menn. Sa vle di, plas pa l la ka pa bò kote nou. Fò w ka eseye konprann sa. M pa swete ke si pou piti a menn ou pral eseye tankou ou vle tire tèt ou pa menm menn, jis pou yon piti menn ki jis pa nan rann ou. Patizan, m pa anvi retire tèt mwen, ok. M pa anvi retire tèt mwen, men se ke tout moun gen plas li nan sosyete a. Fò w admèt sa, ok frè m. Paske pou nou rete, oh, antanke m te bòs, mwen ou pa ka gen pwoblèm, ou rann kont sa. Paske se, sinon sa m pa t ap la jodi an. Bon, eseye konprann sa menm. Se petèt ou menm ki pa konprann menm. Paske mwen menm, jiska prezan se nan biwo m ye menm. Se nan biwo m ye. Dèske si m wè ke w nan yon pozisyon menm ki p ap twò enpòtan pou ou, fò m fè yon fason pou m retire w ladan menm. Si ke m wè w ap eseye antre tèt ou anba piti a e ki ap sèvi yon touris pou ou demen menm. M blije pale ansanm avè w menm. Sa vle di, ou menm ou ka pa wè limyè a paske ou ka toujou wè se piti a ki bon pou ou, men san pou otan, demen Dye vle ou pa konnen piti a ka fè w pran gran wout pami sosyete. Yon moun ka vin kote w menm akoz de piti sa menm. Moun nan ka vin imite w. Ou pa konnen, si chak moun te ede yon grenn moun avanse frè m, mond lan t ap pi avanse frè m. Chak jou piti a pa ka vin pran ke grenn moun. Bon. Sista. Jis, ou ka akòde m kèk minit, silvouplè, si sa pa p deranje w? Poukisa wi? Bon, jis avan nou fè twòp pale anpil, ann soti nan lari a, paske m pa vle. Ok. Jis, pa fè nou chita. M p ap chita non. Bon, m pa ka vin fòse w. Ou pa t ap fòse m tou non. Bon, m pa rele w pou nou fè diskisyon. An pasan, mwen se Kevinson. Mwen se Junica. Anchante Junica. Anchante Kevinson. Bon, m te rele w la, se pa pou anyen non. Se ke mwen ap pase la ke m te gen M jis ta anvi gen yon lyen ansanm avèk ou, bon, si sa ta posib. Sa p ap posib non. Paske w pa nan sans mwen. Non, jis ou pa ka reponn m pa nan sans ou konsa, paske m panse ke premye fwa ou wè m, sa pral depan, ou ka twouve yon bagay nan mwen ki pa al ansanm avè w, men m pa panse ke se yon pafin ki ap demontre si m nan sans ou ak si m pa nan sans ou. M panse ke se jis chans lan pou ta eseye ban mwen, apre sa, m panse ke si m nan sans ou, pi devan. E lide m ki di m ou pa nan sans mwen, ou genlè w pa konprann. Ou. Bon, m pa swete ke w mache rapò. M ta pran lide w paske m panse ke dèfwa. Si w pa al avè m, ou t ap mache, ou t ap mache sou mwen. Si w te al avè m. M t ap gentan renmen w, men w pa nan sans mwen, m pa renmen w. Konprann koz lanmou se yon bagay ki trè fò kè. Pafwa ke ou ka pa t vle wè m, ou santi w ta rache m, men m panse ke aprè si w ban m chans lan, m panse ke ou ka vin moun ki pi enpòtan. Non, pa gen aprè. Non, p ap gen aprè. E p ap janm gen aprè. M pa kwè. Jan m ap gade w la a, m pa kwè sa ap rive. Bon. M pa kwè sa ap rive, ou pa nan sans mwen. E tou, m kòmanse ba w twòp valè la. M pa ka pale. La pou kò m pa pou nèg mesye. Sa m fè la? Jwenn yon ti dam mesye m pale avè l. Sa se kòb pou m gen. Ay pa wè ak sa m sanble menm pou li ansanm avè m. Dakò. Yon nèg ki ka ban m pi bon konsèy m te ka bon sou kò m. M gen m bay sou konn yo konn. Kòman sa fini menm? Yo, shit. Sa vle di ay la genlè pa sou mwen non. Yo, pa mouye wè de men. Yo! Eben men, m pa rete bloke de men. M pa bloke. Ya, yo, n ap pale ande. Pral lakay ou menm? Ou konnen bagay yo jan yo ye menm. Yo, m gen yon moun m pral tcheke dèyè a la menm tou. Pa gen chwa ande. Eben, pa gen pwoblèm frè. Amen, yo, n ap pale menm. Yo, ok menm. Nou pa respè wi. Shit. Sa. Kisa vle di sa pa menm la menm? Ki pwoblèm nou gen la menm? Antouka, m ap reyisi. Pa mande sa vin gase dèyè fi al di moun yo sa ale non. M pral met kontwòl sou misye. Ay, fò m konnen sa misye ap jere la. Kèt menn! Ti fanm pa nan sans mwen non, e sak fè m pa t twò kole avè l wi. Li pa nan sans mwen. Si l te nan sans mwen, franchman m ta goumen avè l. Men l fre tou. Sa wi. E pa ou m te anba a, e pa menm ti fanm m te anba a. Waw, ou va eskize m si m deranje w avè enpresyon sa. Byen ke m pandan m te wè w pase an, wa. Ok, m te santi w te vrèman enpresyone m, fò m te fè sa. E vre? Yes. Poukisa w kanpe m lan? Ok, byen petèt, ok, m ka panse mwen deranje w. Oparavan, m ap tou mande w eskiz pou deranjman an. Paske mwen ka ta pran mwen deranje w, men ou va eskize m, ok? Paske mwen gentan gen yon manda ki a fòse mwen te fè sa mwen fè a. Ok, se byen. Jiskavan mwen pa te deranje w? Non. Ou ka pale. Ah, prete m kèlke minit silvouplè pou m ti pale avè w silvouplè. M ap tande w. Mèsi anpil paske pou mwen menm se pa yon bagay ki twò osi fasil lè w rankontre ansanm avè fanm zanj sa yo epi waw. Ou pa rive ap pale avè l. Ti gason te moun wi. Ou di son zanj. Aparans ka twonpe. Byen cheri, nenpòt jan sa ta ye, m pa jis vle deranje w ok. Men sèl sa m konnen, nenpòt sa l ta ye an, ya, se sa. Paske e pa ak volonte mwen fè sa. Ap trèt mwen, si l al pale a ti dam nan. Ah, se sa timoun yo sèm. M al sou ti dam nan l pa bon. Gen pou wè pandan m ap pale avè l la timoun yo sa ap fè l jès dèyè, se sa k fè m pa ka. Ok, m gen misyon pou timoun yo. Ah. Ok. Jisteman, mwen pa jis anvi tankou m pral di w sa w konn tande deja oubyen m pral di w mwen renmen w. Non, se pa sa ditou. Men se ke mwen jis vle pou m rekonèt ou plis epi ou vin konnen m plis tou. Epi n ap rive kote lanati ta chwazi pou nou an. Byen ke byen ke m panse w te prese, m pa anvi kenbe w plis tou. Kòmsi te konn. Waw. Yeah, non, se ke mwen gentan di w sa deja, m pa la pou m jis deranje w, mwen jis la pou m fè sa k ap fè w plezi, ok? Ok. Ya, ok, jis ou ka ban mwen nimewo w silvouplè epi n a ret an kontak? Non, m pa gen telefòn non an se moman. Se vre? Bon, byen ke mwen yon ti jan etone, men kòman m ka fè pou m retounen rankontre w ankò epi jis pou m te kontinye? Kòman m ka fè? M pa ka di w, paske chemen an long. Non, men se ke m pa konn, ok, se ki kote w abite sou zòn nan la silvouplè? Laguna Salada. Waw. E ou? Non, mwen menm so, m pa jis ta yon kote dirèkteman, ok, se ke mwen la, m ta pale, m pa konn si m ta konn anbrase w, m pa konnen si sa ap deranje w. Non, se pa pwoblèm, se pa Ok, ti Minos. Dakò. Waw, li vrèman dous. Waw. Bon, sa. Ah, bòs la, wi, se te ka gen fanm sa, mesye. Kèt, fanm mesye. Non. Ah, an bon sou manzè, mesye, an bon ti kanpe la, m frape. Ah, mesye, sèl ti Munoz ki kanpe avè m, mesye. Avan yo ban m gwo 500 goud, wi. Adje, li byen pran mwen, m achte yon vye bagay met nan pye m, se yon vye boyo. Wè nèg ki kanpe avè w vre. Kanpe avè w vre nan tout pwoblèm. Wè, aprè tout, nan tout zanmi w gen, gen youn ki ap bon, ki moun ki ta di w se ti Munoz ki ka kanpe avè m? Men li, bebe sa yon vòlè ye, depi se yon vòlè l ap ye, l pa ka pa kidnapè menm. Bon, sa ap foute li fout lèd pase chen. Mwen rete li, m pa konprann li. Oh, piti, ki kote w rete bò isi a menm? Men anba la mwen. Bon, m pa janm wè w non. Mwen m pa janm wè w non. Ou pa janm wè m. Bon, chak jou m la nan lari a, m ye la m dòmi. M pa gen kay, m pa gen bagay la m dòmi, ou pa wè m. Anmwe ou pa gen je. Ou menm chen, chen pa gon chen k pa bò isi a. Kisa w manje nan lari a? Manje? Sa mwen konn manje? A men m pa gen anpil tan m ap fè avè w, m mèt ale. Mwen menm, m pa la ti, m pa gen kòb. A men, ale nèg! Si w wè manman w gwo 50 goud anba tab la, ban mwen. Ti moun piti konsa, mwen konprann. Pa nan bagay sa yo, papa, m ale, papa. Ann nou poze, freo. Ou wè nou te fè yon bagay m pa kontan, freo. Kisa l ye la, bro? Nou te fè m mache chache nan tout zòn nan, m pa janm wè w. Bro, m ap chache lòt wi, freo. E sa k te pase menm? Bon, anfèt, bro, m krache avè yon ti patnè lè m mande l pou ou, misye di ou tèlman w ap bwè, ou sou nan lari a. Sa ban m pwoblèm anpil wi menn. Sa kote. Mwen konnen m pa fè pati de bagay sa freo. Bon, sa fè m etone anpil paske m konnen ke ou pa fè sa. Bon, e kèk pwoblèm ke w genyen ki fè ke w arive bwè konsa? Si m te gen yon pwoblèm freo, m t ap esplike w monchè paske w konnen nan yon bagay k ap pase m pa di w sa. Men sa m konnen bon, di m non kòman sa ye la. A m konnen freo, sa fè m mal anpil monchè paske lè m ap chache w m pa ka wè tèt kè m te gentan sote. Ou konnen Bondye ap veye sou fè w anyen mal, Bondye p ap kite anyen mal rive mal. Wi paske w konnen w se yon ti frè m renmen anpil. Bon m renmen tou a. Ebyen freo sa n ap fè? Bon m pa konn tou an pasan si w te wè tonton m nan tou non. M pa wè l non, m chache l m pa janm wè l non. Bon e misye kote l ye menm? Kòman n ap fè pou nou jwenn kle a nan men misye pou nou ka fonksyone nan kay la? N ap pral mache chache pou nou wè sa n ap fè. Ebyen an nou chache kote nou wè misye bro a. Yeah. M sot kwaze yon ti vòlè anba la, li di m al vòlè kòb anba matla manman m nan. Genlè se yon vòlè l ye. Li panse pou manman m bat mwen. Se yon vòlè, ban m ale. Li ka vin jwenn mwen la ankò. Premye timoun respè nan gade dezyèm bal la. Oh. Sa n ap pale kounya menm nan pa san menm te byen bezwen menm. Epi men sa k pase di m non. Chè, bagay m gen pou m esplike w an palan de timoun Yosman. Li fè yon bagay li bat ou. Monchè, ou konnen misye nan baz la, sa fè dezyèm fwa m avèk misye, monchè men. M sot ansanm avè misye la menm. Yo, misye fè m yon bagay ki dwòl menm. M poko ap ka esplike w sa kounya non. Men, pandan nou nan lari a menm, ou konnen m al mache plis pase. Men èske ou pa ka fè m jwenn yon moun menm ou konnen ki bad boy, ki ka bat moun? Sa m di w nèg ki gwo. Nèg ou konnen ki tankou m ka ben, m ka jere m, nèg la m fè l bat, ki ka bat moun. Konbyen kòb w ap jere m pou m sa jere sa pou? Kisa w ap jere m nan bòs? A yon bòs ou m ye monchè, ou pa ka nan fè bri avè m monchè. Men non, ebyen sa k fè m mande w kòb la se paske se yon bòs ou ye menm ki fè m mande w kòb la. A sa n ap pale sa aprè men èske w ap ka fè m jwenn moun nan menm? Ah, m gen yon patnè m ki rele Dany Lèlè.